Bonjou, bonswa zanmi mwen yo, se zanmi pa w Junia. Nou vini avèk yon bèl ti videyo pou ou kote ke nou pral aprann fè yon chokola ansanm. Si w poko abòne avèk chanèl la, m ap mande w pa bliye fè sa. Abòne, pataje, like li videyo a, epi pa bliye kite kòmantè pa w anba chanèl la. Pa bliye tou, toujou peze klòch notifikasyon pou kapab toujou jwenn videyo ke Kizin Pam ap poste pou ou chak jou. Ok moun mwen yo, ann nou ret gade. Ann fè yon ti chokola ansanm. Nou pral fè yon ti chokola maten an. Sa se preparasyon de sa nou pral bezwen pou nou fè. Sa se chokola, e sa se yon ti sitwon, sa se kanèl. Ou ka chwazi met kanèl an poud ou sou fòm an etwale. Sa se lèt nou e sa se esans. Ok, la se dlo nou. Nou pral kounye a pase avèk pwosesis la. Ann nou swiv kòman tout bagay pral dewoule. Ok, bon mwen ret avè m. Ann nou swiv. Sa se jan nou wè l la zanmi m. E kounye a la, chokola pare. Kounye a la, se sa, tout sa nou te wè yo, se te chokola, esans, yon grenn sitwon, yon ti sèl, kanèl, etwale. Se te tout sa nou t ap bezwen pou fè l. E kounye a, nou pral gade kòman prezantasyon an ap ye. Vwala, sa se prezantasyon an, kòman li sòti. Nou te wè tout avan, kòman pou fè l, kòman l te ye, sa. Nou rive nan fen videyo a, sa se prezantasyon an.